kote moun wè k ap pale w mal yo, anpil fwa, se pa pwoblèm yo gen avè w. Gen de rezon k fè moun nan ka ap toumante lespri w. Swa moun nan ap fè tchoul on patwon ki gen pwoblèm avè w, moun nan pa gen anyen avè w non. Si w kwaze avè l nan Pòtoprens, a de, l ap kanpe bò bèl akola tigwav tigwav. Men depi moun sa a pran yon ti telefòn, li mèt yon yoyo kana, depi l gaye sou Facebook, li lage nan kò w. Se yon patwon k ap pouch li, yon patwon k ap touye vè nan vant li. L ap fè patwon an plezi, l ap fè tchoul patwon an, l oblije lage nan kò w. E pa pwoblèm li gen avè w. Sa se premyè rezon. Dezyèm rezon k ka fè yon moun lage nan kò w, se egri. Moun nan ka di mesye gad se atis depi k te grandi menm kote la avè m mesye gad atis sa gad kote l gentan ye. Mwen menm se kòmsi m wè m pa janm fon pa. Yo rele sa mantalite krab. M di sa souvan nan Dous Makòs. M panse menm si m pa la ankò, n ap repete ke Watson Germain konn pale de mantalite krab. Fè eksperyans sa. Pran yon makòn krab ki gen 12 krab, yon douzèn, mare yo nan yon panye. Epi pran youn nan krab yo, pa ba l yon gwo kout kòd, ba l yon ti kòd tou piti yon fason pou l ka sòti. Epi rete a distans, kontwole panye a. Grenn krab sa a, chak efò l fè pou l kite panye a, lòt 11 la rale l desann. Mantalite krab la vle di, nou toule 12 dwe al nan chodyè. Se sa. Nou te fèt nan menm katye, nou t ap manje mayi moulen ak aranswa fèy le maten, e se ke mayi manman nou konn ap kuit, se sa, se veritab yo konn pile fè fo tonmtonm pou nou manje, paske pa t gen mwayen, se ke pitimi manman nou konn ap kuit a tomat, moun nan pa vle jounen jodi a pou w ap manje diri chela. Paske w te dwe rete nan menm panye a avè l, te dwe rete nan menm grate santi a, nan menm pwoblèm yo. Gade ti entèl la, pitit ti sòsò ki te grandi la a, wi! Ti entèl, pitit ti sòsò a li menm te mache san granmoun yo konn di a pantalèt sou li, ekskize m ekspresyon an, pou fè edikasyon pitit li. Jounen jodi a, pitit la rive kichòy nan sosyete a, ou soti pou manje l, ou soti pou touye l. Gen manman m konnen, manman m se yon egzanp m ap ba nou maten an. Gen manman m konnen ki fè tout djòb sal. Gen papa m konnen ki fè tout kalite travay pou pitit yo ka gen lavwa o chapit nan sosyete a. Tout moun wè k ap byen pase yo, gon moun ki te redi avè yo. M pa janm konn tande bidjè souvètman manman m depi m piti. Pou l ap pale de soutyen, kilòt, jipon, m pa janm tande bagay sa a nan kay la. M poko janm tande pale de kote manman ap fè bidjè souvètman. Sa montre m ke l konn rete ak on grenn, de grenn kilòt pou yo pa janm voye m tounen lekòl. E tout pwofesè m ka temwanye sa. M se timoun ki peye lekòl la avan tout moun. Lè m nan fakilte, manman m konnen ki sa yo di lè m ap tande ti miyò, lè m an filo m ap tande ti miyò, BIC, Kadilak, Wanito byen antandi ki soti ti miyò k ap di w valè mizè timoun pwovens la pase nan Pòtoprens lan al dòmi devan kabann moun eksetera. Lè yo fin manje yo lave asyèt la pou ti miyò pa wè si gen manje ki te fèt eksetera. M ap tande jan de tèks sa yo, mwen m toujou lakay la m trè enkyè paske se segond, minit ki t ap konte pou m al nan fakilte. Ti madanm sa a toujou peye kay pou mwen depi nan vakans avan fakilte ouvri. M se bòs nan Pòtoprens k ap bay etidyan ladesant. M se pitit on malerèz. Sa vle di si jounen jodi a, ou pran sant se on poul peyi k ap kwit lakay la, nou pase mizè pou sa. Paske m te konn manje marinad nan Pòtoprens, m te konn manje lam fri nan Pòtoprens, m te konn nan liy devan ekòl nòmal pou m al manje on diri 15 goud. M te konn devan etnoloji ap manje manje nan men big. Kou m di big la, tout moun konn sa m di. Moun ki konn al devan etnoloji Channmas Pòtoprens. Se yon gason k ap fè manje, k ap bay manje 7 dola, 8 dola. Lè w yon ti jèn pase tout mizè sa a, jounen jodi a ou mande lanmò pou li, poukisa? Paske l achte yon ti motosiklèt ki koute 12 mil dola ayisyen. Nan peyi serye, nou fè twòp deja, fò n te gen twa kat machin. La Repiblik Dominikèn, Watson Jean t ap gen twa kat machin, paske yo bay kredi ak etidyan, kredi ak elèv, kredi ak moun ki gen biznis, kredi ak moun k ap travay. Mwen gen 3 lèt de travay nan men m de manyè konsekitiv, kote m ap bay konsiltasyon nan ONG sa, m ap travay nan ONG sa, m ap travay la, men m pa gen machin. Non vye peyi, men pa gen rezon non pou ke yon moun ta mande lanmò pou mwen. M konn gen moun ki pase mizè nan Pòtoprens, k al dòmi nan dòtwa fakilte agwonomi pou vin yon agwonòm. Manman yo vann kenèp, lè dat kenèp, yo vann melon, lè dat melon. M salye manman m sou trak sa ki Matinik kounye a, ki konn fè sa. Pa gen moun Tigwav ki ka di manman Watson machann kisa l te ye. Paske manman m vann tout bagay, sof sa moun pa konn vann manman m pa vann. Vann tout bagay. Pou l fè edikasyon pitit. Moun ki gen pwoblèm avè w la, se moun yo te met lekòl, depi an mwayen 2 a. Se son ti fi ki te sove lage kò l anba gason nan tout bra. Se son ti gason ki te lage l nan woule, nan woule sèk nan tout kwen, nan jwe, e kòman bagay sa rele, kannik pou kòb, konprann, nan jwe aza, lage nan fimen bòz, nan rale tinè nan tout kwen. Jounen jodi a, se kounye a, lè l gade nan mont li nan lè 14 è, li estime ke l echwe, paske l pi gran pase w, kounye a w se yon enjenyè, li menm li pou lari a. Li gen pwoblèm avè w paske l wè w ap redi pou gon ti biznis lakay ou a, li menm li wè travay pa l, se jwenn yon blòdè di m poko fè sèl. Li gen pwoblèm avè w paske w rive nan klèb la, ou cash ton T-Rose. Li menm li gen pwoblèm paske lè l rive nan klèb la li di yon lòt blòdè kenbe m glase non menn. Se yon pwoblèm. Yon sosyete, mantalite krab sa fò l fini. Jounen jodi a, m envite chak jèn, pi gwo zouti manman w ka ba ou se edikasyon. Li mèt mete w ti lekòl diswa 5 è aprè midi, te gen sa lontan. Kati sòsò, depi l gon lekòl kote y ap montre w ekri non w, aprann sa. Aprann. Paske pi gwo kout penso manman w ka fè pou ou nan lavi a, se montre w kichòy, mete yon bagay nan tèt ou. Paske kounye a manman w se madan Sara, li soti l al achte l pa rantre nan aksidan machin. Sa ou genyen kòm eritaj, e pa ti bout tè l kite a, e pa kay li kite a, sa yo se materyèl y ap pase, se vanite yo ye. Men se sa l te aprann ou te gentan pran nan tèt ou a. Ak sa a! W ap ka pinga chen w ak baton sa a. Sa m ap di a la, anpil moun konnen. ADM sanble ak Blanche la, l konnen l. Li pa t pitit yon gran fanmi, li te pitit yon malerèz tou. Jounen jodi a, tout pwojektè w ap fokis sou li la, se paske l te gen yon vizyon, l te gen yon rèv. Li te gen yon vizyon, l te gen yon rèv. Mwen, m salye tout manman k pran responsablite yo. Kontinye redi pou pitit nou. Vann tout sa n ka vann. Gen manman k pa gen kòb, li desann nan mache a 25 dola. Li kanpe kot bouche a, l achte sann a ti moso trip, l al vann sann nan mache, 5 goud, 10 goud, 25 dola l la fè 30 dola, li fè 5 dola benefis. Li fè yon ti mayi moulen a fèy nan aprèmidi k pa koute l twòp kòb, manman lajan an toujou la, li bay timoun yo manje benefis la, oubyen l fè pen a dlo sikre bay timoun yo, li toujou nan biznis, moun pa konn afè l. Gen manman k kite isi k al nan lòt vil de pwovens k al travay devan pòt kay moun. Gen pitit ki pa janm konn travay manman yo ap fè. M te gen yon demwazèl ki te mennaj mwen, li di m ke li fè 25 an nan kay a manman l, li pa janm konn ki aktivite manman l ap regle. Se apre 25 an, l ap vin konnen ke manman l t ap travay devan pòt kay moun. Manman pati chak maten byen fre, li mete rad de rechanj nan valiz li, epi ti pitit la wè afè l ap regle, lekòl li ap peye, tout bagay ap fèt nan kay la, li pa janm gen pwoblèm anyen. Manman l se menajè li ye, se sèvant li ye devan pòt kay yon moun, apre 25 an l ap dekouvri sa. Moun pa konn afè w. Travay se libète, fè sa w kapab pou w pa mande moun nan lari a. Paske lè w ap mande, sitiyasyon an pi mal, li pi grav. E si moun nan rayi w jounen jodi a, ou pa bezwen pè. Moun nan mèt leve tout bagay, yo gen pou rele w malfektè, paske depi w pa antò anyen p ap fèt, paske menm Bondye wè ki valè efò manman w fè. Rete dwat, pa fouye men w agoch adwat, pa fouye men nan makout Pè Etènèl. Sa pou w ye a, w ap sa kanmenm.